Moto vida kanpous. Si chapo tonbe, e se pou ranmase l. Se pou JJM wi Jimmy. Lavi, oh, reyalite lavi. Defwa sa w plante, se pa l ou rekòlte. Reyalite lavi. Defwa w konn kote w prale, men w poko ka rive. Reyalite lavi. Se pa pou tout moun ou swe, chemizèt ou l pral chanje. Reyalite lavi. Defwa w konn fò lekòl, demen se ou k pi maltrete. Mwen ka janm. Dlo so a m sot bwè talè a, m bwè l pou de rezon. Pou sezisman ke m sot fè, avèk swaf m te swaf. Ou pa imajine kisa k sot pase la. Ban m yon ti dlo toujou. Kisa k fè w sezi a, tonton? E pa nèg yo bay pou JJM nan. JJM kwaze m anba a nan koub la. Pi ba kay Jak la, nan koub la. JJM soti pou l met men nan kòlèt mwen, pou l mache pran m. Oh, kisa m te di w? E, kote w tande, èske w pa tande menm kote a tout moun? Èske w se si, èske w se lòt bò? JJM ap mache sou mwen. Mwen m t ap mache pran li tou. E pou l te rete. Kote li, kote li, li pa lakay li. Men mwen, men mwen, men mwen ti Christo. Men mwen, fè sa, fè sa, fè sa. Kote w ap monte la? Kote w ap monte sou tonton m la? JJ m pa konprann. Fè, men kè konprann? JJ. Ke al nan diksyonè. Tonton, tonton, pa, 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 al nan direktè, al nan diksyonè. Ranje kò w, ranje kò w sou tonton m. Ranje kò w, e timoun ou ye. E w ka bay ti Christo pye sou mwen, wi, mwen. E w ka bay ti Christo pye sou mwen. Pou tonton m granmoun w ap monte. Nan kisa tonton granmoun nan? Tonton, tonton al anba, m pale tonton, m di l pa al anba, ou konn pou ki. Kiyès ou ye? Ki dwa w gen pou w ap fè lalwa? Kisa m pa Ti Christo lage kò l. Men li wi. Men li wi. Ah tonton bay ti bab, bay ti bab vag. Ou tande gwosè vwa l w ap panse w afè. Bay, bay, bay ti bab vag. E pa ou k afè. E pa ou k afè. Oi. W ap poze w. W ap poze w. Oh, manmi cheri. Sa k gen? Oh, m byen kontan. Mwen la depi anba m tande bri. M byen kontan w vann wi, manmi. Oh, apa w gentan la resi. Non, mezanmi, men m wè w an reta wi. Chita, manmi. Kòman w ye menm? Kòman w ye? Chita, chita. Sa k gen la tout bri sa yo la depi nan asansè a m ap vini m tande bri. Ti bab k ap fè aktyalite. Sa k gen ankò? Esplike manman w non, esplike manman w, esplike li. Li kenbe tonton m nan lari a, li manke bat li. Paske tonton m al mennen w kot Jack la, apa w vann, ou la w wè. Ou wè manmi vann. Al mete sa yo la mwen, sèl sa yo m rete wi. Mwen m ap fèmen bouch mwen toutswit. Sa k genyen, Jacques pa ba w yè? M te di w sa, se vini m vini la pou m vin pran rezilta pou m mande kisa w jwenn, èske w rankontre difikilte, M vann tout bagay yo, sèl piman sa yo mwen k pa t vle vann yo, paske m di m ap vin fè yon ti manje la pou yo. Kisa Jacques gen m pa ka Pou jèn gason isi, pou jèn gason isi, mwen m sanlè pa met pye m isi a. Sa k genyen? Kisa k pase? Sa k genyen Jimmy? Li di w wi, tonton m pa t dwe mennen w al. Non, e pa ou k pou pale, e li menm ki pou pale. Sa w genyen JJM? Fè l pale. Men menm. Kisa w genyen? Fè l pale. On ti fyèv m santi, apre m pa gen ankò non. Fè l pale. On ti fyèv ti tèt fè mal, m pa gen ankò non. Lè sa m manke met men nan kòlèt mwen nan lari. Oh, kisa m te di w? Èske m pa t di w pa mete, pa mete, pa mete, pa mete. Èske m pa di w sa vre? M pa di w sa vre? Èske m zòzò la? Wa tande? Akò wa tande? Li te di piman fè yo ale twò ba. Sou kiyès w ap rele la? Sou kiyès? Sou papa w? Sou ki moun ou rele konsa? Sou kiyès w ap ranni konsa JJM? Oh! Grenn ou plen non JJM. Lè w pase men w santi l pa ka sipòte l? Yo pa bezwen. Epi sanwont, ki moun w ap bay repons? Ki moun w ap bay repons la? Ki moun w ap bay repons la? Wè, wè ti pat. Mwen pa wè ti pat non. Fèmen djòl ou. Fèmen bouch ou. Ou panse se granmoun ou ye isi a la. Bat pou m pa pase raj solèy la sou ou. Ti respè k ap kraze fwaye w. E sa w pral di? Kiyès? Ebyen, ton Reston e lajan w. Bon sa gen w pale konsa JJM. Li fè m twouble nan sa m ap fè a wi. E 14 li ye, 1400. E konsa yo ye. Sa ti gason sa gen nan bèk li? Sou 14 biye w ye, 1400. M di w anba a bon. Oh, anba a bon. Gade m gentan fin demen bonè bonè la m pral achte. Jimmy, ou pa fè anyen kite pou manman w pitit? Mwen pa gen tan non, m pral kouri fè yon bagay pou ou. Apeti Dye, apeti Dye. Lòt vagabon yo menm se mache nan lari, mache granmoun dega. Enben w pa manje Jimmy depi maten la? M poko non, m t ap tann ou. Pran valiz la voye mwen mesye. Fè m kase ti manj valiz la wi. Jan m te di w la depi w wè gen lapli, ou mèt ale dèyè. Tande? Jan m te di w la. Oh, pandan se tan m met yon monnen pou yon ti dam wi ki te vin achte nan men m. Yon ti demwazèl. Li m te ba l. E makomè. On li gon djed nan tèt li. M pa konn sa. Makomè. Non, konpè, m ap tande w. Bon. Pi mare la. Sa k pase? Jan m konn dam nan ti pay monnen pou li, dam sa tèlman stera. Nèg yo te ba l randevou pou jodi a. Men bon kòb k ap vin la, kòb la ap vin jis vandredi. Tèt chaje. M pa konnen si ou ka prete m yon ti bay monnen pou m jere sa. Konpè, demen bonè bonè m ap pran lari wi konpè, pou m al achte wi. Kòb la tou kontwole m wi konpè. Bagay yo moute. Wi! Wi! Sa k fout gen JJM? Ak te aplike bandi an. Vandredi bonè m t ap ka ba ou depi 9 è. Non konpè, m p ap kapab, m p ap kapab. Demen bonè bonè. Men Torres non, si l di w li p ap kapab, li p ap kapab. Deplase la. Deplase la! Bon, bon, ou p ap kapab vre manman. Pa tounen sou desizyon, nou p ap fè lach. Non konpè, jan m di w la, demen bonè, bonè, bonè. Gen lè pito mete moun nan pou lòt jou. Gade demen bonè kou l jou la. Men makomè jan w pale a la, m pa oblije rete. Paske fò m al di dam nan sa, paske dam sa li ka pwente lakay la la, e pa de bri l vin fè, paske mwen m pa bezwen vwazinaj konn afè m. Ebyen gentan ale al di l pa fè bri a menm konpè. Paske jan w wè w mache nan lari, jan yo wè w byen fre, byen bèl, si w pa kite moun konn afè w, y ap vann ou nan zo do. M ale makomè, ok? Jimmy w al fè yon ti bagay la w p ap ret tann li? Ah, ebyen makomè e. W ap tounen, w ap vin pran l? Ah, m ap tounen, m ap fè. Fò m al jere sa, sa pi enpòtan. Ti rès nan sa menm yon granmoun ou pa timoun ou mande mò ou mande vivan e wè pou ti rès nan pa wè yon bagay pou li pa mandel oh oh. Jimmy! Manmi! Ey, ou pa t wè yon ti pitit vin kote m la? Vin gen yon timoun dèyè a la m vann li yon bagay. Li achte yon pakèt bagay nan men m pa t gen monnen m ba li, m pa konnen non. M te ba l adrès la pou l vin chèche monnen an nan men m. Li m pa konnen, yon ti demwazèl li te yon ti mayo jòn sou li. Li gen dread nan tèt li, yon ti pantalon jeans. Ah. Bon, m menm leve men si l pase dèyè a m pa wè. Al gade kiyès ki nan pòt la mwen tanpri. Anben m ap vin kote w talè. Kiyès sa Jimmy? Vwazen an ki di l bezwen m. M pa wè ti pitit la non. M pa wè. Fanm, m pa vle pou l ap chèche. Eh non, non, m kòmanse fè bagay la pou w al fin fini l non. Enben m a vin fini l. Ale, al kot vwazen, al kot granmoun. Granmoun rele w. Prale, m prale manmi, ale. Al fè mwen. Eh manmi, m pa manje depi maten. Kounya ki foto fanm sa sou telefòn ou? Mezanmi, eh. Sèlman Jimmy, piga w pa pase tande. Oh, manmi. M wè foto fanm sou telefòn ou. Manmi tèlman jalouz. Se m gon ti mennaj. Se ou miyò. Mwen menm ou gen mennaj ou pa ret la ankò, pa sou kont mwen ankò. Ale manmi. The shit is sane. Moun manman m di w k ap vin dèyè monnen la. E Djouma wi. Ou wè bagay la? Ou wè bagay la? Kounya lè l vin la l konnen se manman w. Sa w ap di l? Non. Si toutfwa l ta vin jwenn mwen la. Chonje, chonje kouzen m ou ye, m ap di l kay. M ap di l kay. Kilè w te bon viv avè l konsa? Kilè? Met ajenou nan pye. M ap di l kay kouzen. Bo pye, bo pye. M di m kay kouzen m. M ap di M poko satisfè. Sa m fè? Di w p ap janm manke tonton m dega. M p ap janm manke tonton m dega ankò. Tonton pa m nan. Tonton pa m nan. Di w p ap janm manke tire sa dega. Di m p ap janm manke tire sa. W ap di e pa mwen k pou di w di. W ap di e pa mwen k pou di w di. Ou mèt al. Ou mèt al. Ah. Sa w di m, sa w di m fè Mimi? Mache sou chemen w fè yon ti tou. On the face. On the face. Pale fanm goch. Pale fanm goch m di w. Goch. Men goch, men goch, men goch. Pale fanm goch. Pale, w ap pale fanm goch. Pale fanm dwat. Tounen lagè. Jape. Jape m di jape. Oh, pa chen sa ye la? Wè jan m kap moute m wè kijan chen an tap kouri dèyè. Ou oblije di fè efò konsa. Talè m ap sot deyò a pou li m ba l sa l. Ou pa bezwen vini manmi. Ou fè twò fò. Manman di kochon. Raboure, raboure. Oh frè. Sa w di pou m di? Kouzen. Pou m di manman m pa manman m. M poko di w leve non. Bon ti mache. Kòm yon ti kòk. Sa l ye la? Sa k ap fèt la? M ap fè Li etidye pa vle etidye m mete l ajenou. Miyò, ou nan JJM ki pa vle etidye. E timoun nan pa vle etidye, e espri vòlè l gen, vòlè l bezwen al vòlè. Pati. Bon, ti bèf. Anmwey, anmwey, anmwey. Oh, sa ti bèf Mimi. Ooh. M pa kapab. Ooh, gen lespri masisi. Ooh. Ok, ok, kouzen, mèsi. Mèsi, kouzen. Kouman te voye? Bète. Reyalite lavi, defwa sa w plante, se pa l ou rekòlte. Reyalite lavi, defwa w konn kote w prale, men w poko ka rive. Jimmy! Oh, apa w kanpe ban mwen pou manje? M prese, m prese, Jimmy, m gentan pran sa m ale. Ou va achte bagay yo la? Ban m di w. Ba tifi a non, ti demwazèl k ap vin chèche moun yo nan. Sa vle di Miyè a? An al avè w non. Se bon. Kote w pral achte a? M pa toujou monte tèt machin Jimmy. Mwen met avè w. Mèsi. Mimi, manman m pale. Ban m ti pafen. Kòman w ba w ti pafen an? Yo prete m kay yo la, tout moun fò gade te konn deyò. Pou sizoka pa m pral deyò. Sizoka m kwaze a ti fanm nan pou m pa parèt lèd konsa. Pa eseye, li gen dwa, al ou konnen li gen dwa poze m kesyon de bagay sa yo wi. Ban m ti pafen tou. Mwen chache l. Kay a kote kay. Mwen janm nan. Syèj sosyal la. Wi. Bon nèg. Gade yon koze m sa. Yo. Gade toujou la frè. Ou fè jenou m fè m mal ye. M ap vini Mimi. Di manman m. Si manman m ap voye Bon ti jape. Oh oh. Sa pase. Mwen pa bay li. Tankou m te tankou m te tande manman m di konsa. Li kite kòb la nan men w. Wi. Ban m bay li. Mwen banm wè valè. Non non non. Malere vant mwen la. Li pran pou mawozo. Ebyen banm yon ti mwayen m met nan. Banm yon ti mwayen m met nan pòch mwen Mimi m pran presans. Ok lè m vini m vin etidye pou egzamen. Ok lè w vini tou m ap ba w kòb la. Sa re bèl. Mesye. Reyalite lavi, defwa sa w plante, se pa l ou rekòlte. Reyalite lavi. Prese fè vit. Pandan m jis anba mwen reflen w. Kounye a la m tou rele w la, wi. Kòman w ye la? E nou anfòm, wi. E kòman bagay yo ye la? W ap frape pou egzamen an la, wi? Mwen menm tou m ap frape pase ane a la kanmenm fò m al nan filo a pase m bezwen sa nan men m. M ap tann ou mwayenn 8 la. M ap travay tankou bèt pou m ba li. M ap kontan pou ou. E apre sa, yo, m di w eskize anpil yè, wi. Wi. Aprè bagay yo deja fè m nan fè efò. Kote nou? Kote nou? Ok, m ap kouri talè, m ap kouri. M sou balkon an, tonton. Wi. Kòman w ye la, tonton? Oh, papa, nou anfòm. Kòman w ye, gason? Anfòm, wi. Anfòm, se bon la? Ah, wi. Mezanmi, w ap kraze bèt ou la. Wi. Bon, bon ti van la, epi anndan fè cho, wi. Wi. Tèt chaje. An pasan, kote lòt moun yo? Makomè w apèn ale la. Ah, monchè, o. Renmen sa. Renmen sa. Ay, sa w wè? E pozisyon m mete makomè a? Bon bagay, li di m li vann tout bagay. Bon, oh, ou te la, ou te la lè l te vini t ap chache. Li vann. M konnen. M toujou ap chache sa k bon yo. Konprann? M toujou ap chache sa k bon yo pou nou. Une fois ke w vin konnen e lan anfan obéissez à vos parents et cela est juste. Èske w konprann sa m di w la? Sa vin rann ke mwen menm si paran m di m fè yon bagay pou li, m pa ka pa fè l. Pa bliye manman, jan m te di w la, manman ap travay nan ona. Li fè tout sa k depann de li pou l ban m tout sa m gen bezwen. Kounye a la, si l bezwen yon ti sèvis nan men m, m pa ka pa ba li. M pa gen pwoblèm avèk sa, men m pa ka pale avè w konsa. Ou fin di m konsa ou pral avè m. Egzakteman. Ou rive yon kote ou tou kouri, oh. Men sa fò m di w, otomatikman sa vin nan may mwen, konnen m gen bagay la m al fè pou manman m, m oblije kase tèt mwen pou m al fè l. E de fwa ou fè m sa. E vre, sa e vre, sa e vre. E m pwomèt ou sa p ap fèt ankò. Tande, tande peti prensès. Ok pousen, m sa p ap fèt ankò. Chak fwa yon kote m ou pwomèt mwen. Ah, ou pa kwè m? Èske ou pa kwè m? M kwè w. Ok. E apre sa, kòman sa ye? M wè moun yo e bèl y ap bèl. Men wi, m ap fè efò. Ah, bi, menm si m pa gen pouse sa nan kalòj mwen, gade. Mayi, ti bagay, m ap grese pouse a. W ap grese m? Gwosè m ye la w bezwen grese m? Non, m ap pale grese. Grese, kòmsi, tu konprann? Sa vle di, mantalman, kòmsi, sa m ap di w. Èske, tande, èske lè m mouri, w ap konprann ke m renmen w? E pa bi. Ou renmen m wi. Men ok, epi apre sa, tout bagay mete pale. Nou ta prè pou egzamen an, jou yo pwòch wi. Ah wi. M poko fin prè nèt non. Ah. E nan mwa nou ye la, poko gen poko fin prè nèt la? Se prepare w pou al kraze bèt ou pou fè kè fanmi an kontan, kè manman w kontan wi. M abitye deja, m gentan prepare kèk bagay wi. Oh, enben w ap di konsa w poko fin prè, pa fè sa non, oh oh. Poko fin prè, m di w m poko fin prè a, gen kèk ti bagay m poko ka aranje. Sa k pase? Pa la, ok. Ann mete koze m ap koze avè w la de kote, ann pale ant ami. Paske ant ami tout est permis. Ann pale, di m sa k pase. Bagay yo yon ti jan konplike tou piti. Ah. Non, lè w di yon ti jan konplike tou piti, men si m alèz avè w, ou alèz avè m. Hein? Pale avè m non, sa k pase? Ah, m poko jwenn fich mwen. Oh, gon pakèt direktè vòlè la. Yo pral mache pran kòb moun, kòmsi fò w pase yon ane lekòl an ven, san kòmsi yo pa anrejistre. Minis la pa menm rekonèt yo. E pwoblèm sa k gen dwa rive w la? Non, e pa pwoblèm sa non, vrèman. E pa pwoblèm sa. Sa k pase? Ok, ou konn pwoblèm m genyen an? M pa t anvi vin sou sa avè w non, men. Ah, se bon m di w konsa, koze, gade wè, koze a, li la. Èske w konprann sa m di w? Ok. Ok, ou konn kisa m bezwen di w? M pa t ap rive sou sa avè w non, men kòm ou di m konsa, mete koze a de kote. Koze, fè kòmsi djentlemenn nan pa la. Enben, tande non. Yè lè m prale a, makomè te di konsa ke e gon w ap fè yon manje la epi m te di m ap tounen. Enben, ou kite m. Wi, tonton. Pran l mwen m chofe non. M panse w p ap tounen wi. Rete Jimmy. Enben, m p ap tounen, men e sa k fè m te di kite l mwen, pou m ka chofe. Enben, lè m di w m panse w p ap tounen, nou pa kite pou ou non. Ah, Jimmy, men fò w pa fè erè sa yo, Jimmy, fò w pa fè erè sa yo. M panse w te di w pa, m panse w pa t ap tounen, e sa fè n pa kite pou ou wi. Alalay, fò w pa fè erè sa yo, Jimmy. Ou s on sòlda. M ap fè pita, tonton. Hein? M ap fè pita pou m kite pou mòde a. Ah, antouka, tout sa w pèdi jodi a, e demen s on lòt ou pral jwenn, se pa li. Èske w konprann? Fò w toujou met nan tèt ou m toujou la, menm jan w nan tèt mwen an, fò m toujou nan tèt ou. Wi. Ou konprann? Tonton, ban m toutou tonton. M wè ti papa pran yon ling la. Ti papa. Ki ap fè manman m depanse pou granmesi. Men m di makomè m sa deja. M plede di l sa e m plede repete l. Ou konprann? Mwen di l pa bezwen met espwa sou nèg sa. Pito rete sa. Pito rete sa. JJM, se leson pa m yo l ap etidye wi. Ah, tan pèdi. Yon nèg pa ka etidye leson pa l la, etidye leson pa w. Epi tonton, li konnen yo wi. M poze l kesyon, ah tonton, m poze l kesyon sou leson pa m yo, li repete yo nòmal ban mwen wi. Tande dyalòg JJM, tande pawòl JJM pou wè si JJM se yon nèg ki konn li. Kouman l ap fè kapte yo? Li konnen yo vre wi tonton. Kòm ou di m konsa, pou n mete koze a de kote. Li gentan de kote, kòm m di w, oh oh, pa fè sa. Ok, pou m ka rive sou sa m ap rive a. Ou mèt rilaks avè m, pale avè m. Pwoblèm ki rive, manman m pèdi djòb li. Li ta sipoze gentan pran fi chan pou mwen, men pwoblèm ekonomik, ou konprann? Se sa k fè li poko ka jere sa, li pran fich mwen. Men fich lan e pa sòti li pa sòti, fich mwen sòti deja. E pran m poko ka al pran l. Manman m pèdi djòb li, e sa k pwoblèm li la. Ou konprann? Pwoblèm ekonomik lan k ap kraze l ki fè m poko ka al pran l. Apa w distrè ou pa di anyen? E kalkil m ap fè m wè si m te ka bay ti pay monnen sa pou ou, baby. Ou poko menm konn konbyen kòb li ye epi tou gentan ap. Ah, e sa m ta pral mande w, konbyen kòb li ye pou m wè sa n ka fè? Konbyen kòb li ye? 20 000 goud. Sa w di? E ki pa yon bilding, ki pa yon bildil. Ban m di w. Hein, pale avè m. M panse ka gon plan B. Sa k pase? Di m non, pale avè m. W ap tande m? Wi, m la. Ok. Kòm ou di m konsa manman w ap travay nan ona. Wi, se sa, Ofis Nasyonal. Kòm manman m avèk manman w se de granmoun. Sa w panse si m pale ansanm avèk manman m epi tou m fè l al kote manman w epi manman w ta fasilite l jwenn yon prè nan ona? Sa w panse?